Kòmandan Jean Baptiste, nou raple n a yon moman done, nou menm BSAP, nou te di nou prè, si pouvwa an plas la aksepte oubyen dakò pou nou kolabore ak lapolis, ak fòs zame a, pou nou kapab fè fas kare e rann twoup bandi yo, mete yo atè, fè yo sispann fè sa. E jodi an, gouvènman an pran pozisyon pou di nou pa dwe sèvi ak zam. Kòman ou analize sa? Se pou gouvènman an vin parèt anfas nou pou l di nou depoze zam nan men pou l vin pran l li menm. Pa voye polis non. Minis ki soti nòt la, li k pou parèt an pèsòn pou wè, pou l vin pran l, pou l vin pran zam nan si nou pa fè l fè paswa avèk zam li bezwen pran yo. Ebyen nou menm nou pa gen pwoblèm non, n ap tann fòs k ap vin dezame nou. E pa sou Kenya l te konte, se sou Dominiken avèk Kenya l konte. Ebyen mwen m pa konn kijan m te fèt, m pa konn kijan m ap mouri. Donk nòmalman ke n ap tann li. Donk nòmalman ke yo pa t ap janm bezwen nou pou nou kapab ede pèp ayisyen paske nou pa gang. Se gang nèg sa, se avèk gang yo sèvi bay gang lajan pèp la tout lajounen. Etazini se yon krim! Kòm yon peyi yo di ki yon peyi moral, peyi sa vin devni yon peyi imoral devan sa k ap pase an Ayiti la. E se pou tout pèp ayisyen di viv Larisi, viv lòt fòs etranjè paske Etazini p ap ede nou vre. Paske sa se yon krim, nou di sètaso, sètase. Nou p ap ka sipòte. Nou menm sa k fè nou pa rezoud kriz la dèyè paske nou wè pèp ayisyen an viktim wi. Paske nou wè se yon ben de san k ap fèt e se sa y ap chache. Donk sepandan si se konsa bagay la ye mezanmi ke reziye nou gè kòm lagè konn pi fò gay. Donk nòmalman ke nou pa ka aksepte sa k ap pase la nan peyi a, moun pa kapab manje, moun pa kapab mache, krim adwat agoch, y ap ou gen yon Badio ki nan prizon li di w konsa ke li pa pral devan lajistis ankò, paske l di tout sa pou l di de Ariel Henry, se Ariel Henry ki pou parèt an pèsòn pral jije avè l, yo p ap arete gang sa a, men se nou menm ki legal yo bezwen arete, ki arete a? Yo bezwen touye, oubyen nou touye yo? Oh oh. E nan sans sa, kòmandan Jean Baptiste, e twoup ki ta dwe rantre an sipò vin konbat gang yo, e deja Kenya montre gen dout ladan ni. Men an se sans, èske nou prè jiska prezan si gen siyal pou nou kapab mete, fè fòs pou nou kapab konbat gang yo? Nou prè e plis ke prè, men gouvènman sa pap janm bezwen nou, sa fè pèp ayisyen an pa bezwen gouvènman sa tou, paske pèp ayisyen bezwen sekirite. Nou prè e plis ke prè ansanm avèk frè nou yo polis nasyonal e lame dayiti 3 fòs sa yo jan kòmandan Guy Philippe di a pou nou kapab bay peyi a sekirite. Mwen menm depi avan sa mwen menm te gentan di mwen menm afè de 600 milyon y ap pale pou yo bay yon fòs k ap vin pote maladi nan peyi a m te di banm 100 milyon ladann sèlman epi m ap mete sekirite nan peyi a nòmal yo pa t vle okipe m kounye a nou plis ke prè donk nòmalman ke nou pa gen pwoblèm se pou men se gouvènman sa l p ap bezwen nou. Ou se kòmandan Joseph Jean Baptiste, pòtpawòl nasyonal BSAP e kòmandan depatman distri o nivo de BSAP. Men wi, men ou se militè. Militè pou lavi daprè la konstitisyon. Wi, sa vle di kòman ou wè vini yon fòs etranjè nan peyi an kòm militè? A ben, se yon gouvènman defakto ki di pou l vini, m pa kwè l gen lejitimite, gouvènman sa gen lejitimite pou fè yon fòs etranjè antre nan peyi a non. Se yon konplo Etazini ap fè avèk Dominiken pou yo vin pran tout ti resous nou genyen nan anba tè nan peyi a la. Yo pase pa vwa sa, yo pa vle BSAP akonpaye pèp la sou kanal la. Tout desizyon se pou yo kraze BSAP, pou yo kraze kanal la, pou yo kapab eksplwate tout sa nou genyen, epi pou yo remèt gang nan peyi a nèt, pou yo fè yon eleksyon gang, epi se gang k ap mete moun opouvwa. Enben nou menm n ap pare tann yo. Ki mo ou gen pou pèp, popilasyon an? Pèp ayisyen an tèt frèt. E m felisite nou, menm jan nou renmen BSAP, BSAP renmen nou tou, e BSAP ap mache avèk nou jiska lafen.